Ahora sí. Yeah, ahora sí, hermano. Ahora sí. Yeah, yo, e ti vibe li ye, ou wè sa m di nou an? Depi n pa la. Men ou pa nan bre, ou dòmi deyò, frè. On fwa li ye, ou wè. Kalibre son ti vibe nan Vibe Nation Music. Blèk! Nan dan yo, nan boul figi yo. Still Kwebòl Day, my nigga. Pull up, ou konprann? Mwen la, frè. Bagay serye. Ou konprann? MHV. Ou konprann? Vibe Nation Music. Chilimye. Pull up! M pa t pran wout la non. Nèg yo te panse m t ap pran wout la, e ti vibe. Tèt ki panse. Tèt li ye, frè. Sa m di w. Pull up! Presipite. Sispann bay tèt nou manti, nou rayi verite. N ap fè tèt nou ap viv, Sa bon. N ap veye. Yo pral di m tounen ankò, m vin domine yo. Bòs Douko a TNG, se Kalibrezo. Je vous salue, se ti zidon, se pase yo. Tèt Salin, Bwa Kredi, tout nèg mòn. Alo. Magazen, Site Boujwa, tout nèg bwa silo. Lagonav san presyon, m bay sou yo. Si y ap mande pou mwen, Joe Chili. E G-Vibes ye. E misye koud beat la pou mwen, ou konprann sa vle di nou an? Beat sa n ap tande a, e lakay misye ankò, m pran vwa. Yo, tout bagay sa yo, ou konprann? Beat lan koud pa mwen. La mikse pa mwen. Tout bagay nèt. Tout bagay ap fèt nèt, nèt, baz. Pa G-Vibes, Depi nan Vibe Haitian Music. This is my label. Yeah. De Puente Alto, you know what? Depi w rive la, frè, nan Chili Puente Alto, w ap jwenn G-Vibe, k ap ba w bon bagay. Ou konprann? Beats, nigga. Oubyen, pase sou whatever. Instagram, G-Vibe on the beat. TikTok on the beat. W ap jwenn ni. Facebook on the beat. Twitter on the G-Vibe on the beat. On. E li l ye. On fwa. Eh, chwazi m. Kraze w. Yo, mama, fò pataje wi, men. Oh. Fò pataje wi, frè. Yo, yo ap dòmi, yo. Ok, paske e la m ap travay tout bagay. E la m ap travay tout bagay, fanatik yo. Yo, e la epi ap travay an jeneral. Konprann? Paske nou an pwodisè, an atis, konsa. Nou, laplipa nan nou menm ap di, yo, sa k pase, nou konnen nou kwè nan mwen menm bagay sa yo. Epi m bay vag bagay sa yo. M kòmanse travay yo ankò. On sèl bagay, We back, we back in the Vibration Music. M vibe, m retounen la nan Haitian Vibe Music. M vin kòmanse travay yo. M ta renmen channel YouTube mwen an anvayi avèk moun e pataje yo. Ou konprann? M konnen bagay m pa 300, 400, 500 moun nan, 1000 moun nan, m pa ladann. Paske se yon lòt vibe li ye. Ou konprann?